yo menm. M ka met 73, m ka met 74 tou. Konsa, m ka met 72. Antouka, papa, gen lè w sou. A men, ou ap pase kwochi, konpè m. Se konpè m ou ye, vini dwat. Ou di ou ka met 72, men sa mwen nan pran la la, li nenpòt 200, wi. Nòmal fwa. E konpè m ou ye, sa li n ap mennen an la, se yon bagay ki trè di. Malfwa. Wi. E w ap gade frè. Malfwa, di a pa Malfwa, Adeline. Adeline ap bay malfwa pwoblèm. Chak jou m di w sa, madanm. Si w pa ka ede malfwa jere kouman sa, se pou l ap di wi. Kisa li ye? Pou yo dakò Adeline vle tchwe malfwa. A kisa l ap tchwe la? Mwen machin kraze m. Si malfwa mouri, w pa ka viv ou menm. Sa k fè sa? Sa w fè a pa bon. Kisa l ye? Ou pa li n ap maltrete konpè m la? Malfwa se zanmi m li ye. Malfwa, m pa vin di w m fè manje a non. M te mande w manje? Si w pa manje, timoun yo menm yo pa bezwen manje? Ou mèt fè l, fè manje bay pitit ou. Ou mèt fè l, mwen m ap pran yon bagay mwen menm. Fè manje bay pitit ou. Malfwa n ap manje. Epi malfwa m bezwen pou m pale yon koze serye avè w la. Sa pou fè m? E tout m ap pale avè l la, ou pa pale koze se serye avè l. Pou ale? Oh mon Dieu. Elefan, ou bare moun. Ban m pale non chifonnen, ale non. A m ap pouse do m. Depi kilè, depi kilè w ap pouse do m nan lakou a konsa? Nèg di Liline ou vin ap pouse m. Anmen, ti bagay pa monte, l gon laj. Kisa l ye? On bagay serye m bezwen pale avè w la mwen chifonnen vini. A bouda m ap pale swa a fas ou. A w ap bare m. M bezwen pale a mari m, ban m lè. Men antouka, malfwa. Anmen. Yo mete m deyò. Konpè, m al kote w. Se ke fanm nan gen plis valè pase m. A ou mèt ale konpè, m al kote w. Bouya, m pa vle bouya konpè. Chifonnen ap gon koze la. Ou pa vle l pale? Kisa l ap di a? Bon l ap e vye konsèy chifonnen ap ba ou, l ap di w o o, l ap sesi, l ap sela, l ap kwèdèk, l ap makwèt. Ou menm ou ap tande konsèy chifonnen ap ba ou yo vre? Sa vle di pitit fou la wi. Jou jou a rive. Ki jou l ye? Lapli ap tonbe sanparèy. Ou miyò, mwen pito m te ou. Ok. Pran pòz malfektè, malfwa. Sèlman m konnen ou mèt todo, mèt todo Bondye pi fò. Ki bò? Bon w te legliz ou chite. Bon w te konn Bondye kò w te legliz ou chite. E vre? Enben ok. Ou konn lè w chite a? Hum! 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 Lili, koze granmoun pa la boo. Ti a gen bon ti van sou li non. Waw. Lè sa m poze kote a toujou. Salut Bianca. Bonswa. M pa gen telefòn sou mwen. Ou fè kisa? Se m pa gen m bon cheri, m gon bagay pou m di w kanmenm. Nou toujou gon bagay pou nou di moun. Kisa cheri? Yon minit. Ok. Ok, avan tou, m konn se ki. Flè Rose. Flè Rose enchanté. E wi, mwen di se pou la premye fwa ke mwen vin mete m nan men pwoblèm sa pa konn sa tou mwen yon bèl timoun tankou w ap pase sou katye a men pa di m se timoun nan bouklè w ye non. Toujou konsa. Non. Mwen pa chanje vèsyon. Bon se sa, paske pou mwen menm m rete nan, m pa timoun bouk la, menm toujou vin nan bouk la, men pou la premye fwa m kwaze yon zye tankou yon bèl timoun tankou. Ok, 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 sa yo pa enpòtan. Ou ka di m kisa w te bezwen di m nan? Ok, men pa t pwoblèm cheri. Ki byen di w, sa ke m vle di w cheri, mwen s on moun ki parèt dwat, e sa k nan kè m nan mwen vle deklare w li. Malgre w pa di sa vrèman difisil, e sa vrèman biza tou pou yon moun wè pou la premye fwa pou l di m, pou m di w sa ke m pral di w la, e ou konnen ke m renmen w wi. Renmen? Ya, m pa ka renmen w? Ou renmen paw la ekri kijan? Fèzè yo la, yo la, yo nan lakou a. Ou menm, Chifonnen. Kanmenm ou wè m, anben ou mistik wi. Ou gen, w ap sèvi gwo djab wi. M te byen bezwen w wi. Ou ap pale de fèzè yo la, konbyen fwa w ap desann kilòt ou, mwen m konn ba ou. Antouka, pa mele m nan malpwòpte non. Se lotrejou senpleman, lè w t ap bay ti blodè a men sòl pa l la, mwen te wè w. Antouka, si se men sòl pa m nan w ap ban mwen, ban mwen, m pa fè djòl mwen long. Ah, frekan w frekan, m te nan sòl avè w. W ap mache bay. Kisa m ap mache bay la? E sa k fè m wè, m wè w annik parèt lakay la, apèn m ap parèt m tande w ap di Liline, kisa w ta pral di mafra la? Kòman w rele? Chifonnen! Chifonnen! Sonje m di w sa? Fèt atansyon pou m pa kraze kwi a. Ah men, antouka, ou konnen si m kraze kou yo nan lari a, oh, shit. Kò moun tout anba raje yo. Oh, Mwen jwenn yon lo. Mwen di w sa, fanmi. Kisa w di m nan? Lè m al lakay nou, m pa t mande nou manje. E paske m pa renmen fè chen wont. M achte figi w manje nan men w. M pa renmen fatra non mwen menm. Bon chifonnen pou visye pou fè zen ankò. Oh, kòman te e? Kòman te e? Fyèl ou ap pete. Antouka. Bon, chifonnen, wè konsèy m ta ba ou? Wè konsèy m ta ba ou? Wè bay sa mwen chocho pou al repete malfra? Si e te mwen menm m pa t ap janm kite malfra konnen. Antouka, fason m gentan byen avèk malfra, nou ban m manje m ap toujou manje. Men sa mwen te wè la mwen menm. Kisa l te ye? Ou annik wè m ap pale a moun, ou konn kisa m t ap di l? Ah ok, ou pa t ap di l anyen. Men antouka l t ap karese w nan lari. Ki karese l t ap karese m nan? Ki jan l t ap karese m? Ou wè m t ap bo avè l? Men se sa m tande, m te yo di madan marye pa chen, madan marye pa gen lanmou fatra. An kounye a pou nèg marye avè w. E sa fè menm ou pa janm marye a? Ey fout! Ey fout! Mal papay. Malpwòpte sal. Kounye a m ta marye avè w, se sa w t ap remèt mwen kòm pwofi. Men madanm yo la e kraze m, m t ap tchwe w wi. Atè w te jwenn mwen tou pou m t al marye avè w la. Ey fout! Kote m t ap pase? On mal papay tankou pou m te marye avè w. Gad lè l. Fè bote manman m. Fè bote manman m. Se nan raje. Wi, ou fè bote manman m vre. Se pa tout malpwòpte ka met do m atè. Si m te bezwen manje w, m ta gentan manje w deja. Ki pou kiyès sa? Ou wè w ap mache bay. Ou pa te ka manje m. Chifonnen m pa bay la. Ah baby, ou pa bezwen di sa, jan tout renmen ekri a. Minit ou an fini atò wi. Avan tou cheri, menm si m konnen ke ou prese, men ou ka pèmèt mwen gen pòtab ou. M te di w m pa t gen telefòn e m pa wè poukisa tout bagay sa a non. Sa w fè nimewo m? Nou ka toujou pale cheri. Ka toujou pale sa w pral di m. Imajine w kwaze m premyè fwa w ap pale yon ta de choz renmen, kounye a nimewo telefòn tou? M konnen w pa t ap rete w pa mande m sa. M ap mete l pou ou epi silteplè pa nwi m oke. Ou ka ouvri telefòn ou? Epi pa nwi m non. Pa chak jou. Mèsi. Dakò. Kèt menn! Lè pou fòs entèlijan menn. Li pa konnen depi l ban m nimewo a l sou pèdi tou. Menn. Ou pa te ka manje l. Manman sa ou manke gra wi. Ou manke gra manman sa. Ou pa manje l ou menm. Wi. Antouka mwen di w sa m pa Gade lè li prèske kase an de gade. Kanpe dwat chifonnen. Men wi. Misye manke enbesil. Bon se elefon. Elefon ye wi. Li m pa konnen youn ladan yo. Mwen di w sa malfwa k mete w sou moun wi. Ou pa sot nan fanmi moun. Ou pa bat pou jwenn youn pou mete sou moun tou. M gen stil wi. Chifonnen, bat pou mwen avè w. Chifonnen. Antouka, antouka. Antouka kisa? An kanpe bouyay la la. Si se mi sòl pa mwen, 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 mwen pa sou bif. Wè, ou konn sa m pral di malfwa, m pral di malfwa mande m fanm. Ah men mèsi Bondye kounya m pral tou ba l nouvèl la sou bagay konsa li e na e. E si w vle ban m yon vye kraze. Granmoun sab, granmoun visye. Antouka nou pa nan zen. Fè manje, m ap manje e mwen m ap pale tou. Depi m wè w, m wè chifonnen ou parèt lakay la, non sèlman m ap kraze kwi a, epi w ta repete yon malfwa yon koze konsa chifonnen humm. Antouka depi nou toujou. Si w wè m pa fè dan ba la soti sou yo pa rele m li. Antouka depi nou toujou panse m ap manje e m ap pale. Banm vye kraze a. Anben se si w vle wi. Ou gwo elefon w ye, ki stil ou genyen? Si w ap banm vye kraze pa m nan, men sòl pa m nan ban mwen l. Antouka mwen menm, si yo ta kraze kwi a vre, bagay la pa t ap bèl nan menm non. E mwen menm, m renmen manje, m visye, e m fèzè. Nan de a pa kisa m ta kite pou youn. M renmen toulede pòs yo. Antouka, m ap manje, m ap pale. Yon bagay konsa wi. Kouzen m bezwen, m bezwen, m bezwen di yon bagay. Nou ba chita nan sa m ap fè. Chita. An palan de sa, m wè ou gen anpil tan marye ak kouzin mwen, epi kouzin mwen pa janm ka fè pitit. Pou valè bèl moun ki gen deyò a, poukisa ou rete toujou anba fal li, yon manman milèt ki pa janm ka fè pitit menm, poukisa? Monchè, m pa panse sa w ta pral di m la non, bon. Jodi a la, se vre, li gen yon pa de verite, men ou konnen ou pa ka fè bagay yo brèf konsa, paske mwen menm, kouzin ou anvan m te marye avè l, se paske m te renmen l m te marye avè l. Men, valè bèl moun ki gen deyò a la, w ap gade la tankou mwen menm la, franchman. Oh oh. Valè bèl moun ki gen deyò a, ou rete la anba vant yon manman milè ki pa menm ka fè pitit menm. Oh oh. Kote mawozo konsa? Ou serye? Pou m ap pale avè w m pa serye, sa bagay sa di? Non non. Ou mete de pye m nan sèl grenn soulye la. Valè bèl moun ki gen deyò a, ou sanble yon mawozo, nan ki fanmi ou soti? Mwen menm, m soti nan fanmi Jan. Nan fanmi sa pou ta soti vre. Kounye a la, valè bèl moun ki gen deyò, gade pou wè. Lè w nan kay la la, kòman w santi w? Gade m pou w wè. Gade m. Poukisa se avè l ou rete sèlman? Gade m wè. Gade m pou w wè. Gade m byen pou w wè. Oh. Gade m pou w wè. Rete la anba vant ou manman Milèt jamè soti. Bon. Ou fè m etone la, hein? A kisa? Avèk sa w fè la? Waw. Enben, sa w ap fè, di m sa w ap fè. Men Magdala se kouzin ou. Pa de kouzin sa w ap pale la menm. Ou mete de pye m nan sèl grenn soulye la, avèk sa w vin sou mwen la. Oh oh. Avanse, poukisa w chita lwen konsa? Magdala vin la l wè m chita konsa avè w. Oh oh, li p ap konn anyen paske l ap e kouzin li m ye, l ap panse se lòt bagay n ap pale. M pa ka kouri sou bagay sa konsa. Dosye sa twò wo pou mwen. M pa konprann sa k ap pase. M pa konprann sa k ap pase konsa. M bezwen konprann poukisa nou vle lage papa m ansanm avèk tout mwen menm konsa. Nou te konn pase. Nou pa pase ankò. Poukisa? Nou bezwen prezans nou nan kay la. Ginen m yo! Pase wè nou. Èzili Freda! M bezwen konnen poukisa nou lage papa m konsa! Nou bezwen w nan kay la. Ou pa janm pase vizite nou. Nou bezwen w boul bòlèt. M santi nan moman yo la n ap trennen! Nou bezwen prezans ou. Poukisa? M tande yon vye Adeline. Sanble se Adeline menm ki enpeche nou pase nan kay la. M bezwen nou rive nan kay la. Sen Jak Majè rive nan kay la. Si se fyèl Adeline pou nou pete pou papa m libere, se pou nou pete fyèl li. Paske soufrans pa dous. M konnen nou vle ede. Men Adeline sa tout vire tounen se yon priyè nan kay la. Se pou bagay sa yo toumante l. Se nou menm ki pou gen pouvwa nan kay la pou papa m libere. Pase nan kay la! M pa konprann ou menm. Talè, sa w sot wè la, ou pa santi w wè ase? Hein? Love, m wè. Se pou wè m wè. Men m pa ka aji konsa. Ou wè la, m ap kite w pou reflechi pou di m sa w ap fè paske mwen nenpòt lè m prè, tande. M ap kite w a refleksyon pou reflechi. Ou tande? Ouh, gen afè vre. Ouh, èske m ka, èske m kapab? Manzè mete m nan kouri. M ta byen renmen pran yon kiyè vre men. Ouh, Jezi. Èske m ap ka jere sitiyasyon sa? Antoulèka, m ap wè sa m ka fè papa. M bezwen nou tout sanble! Sa k pou fèt lan pou l fèt. Ogou feray, m bezwen nou nan kay la. Sen Jak Majè, m bezwen nou nan kay la. Se pou nou pran devan pou n al toumante Adeline sa, pou papa m libere. M dèyè, m konnen nou devan. Mezanmi, konsa pou je fanm chèch. An malgre m kenbe lougawou a nan pla men wi, l ap diskite dèyè bak mwen. Antouka mwen 'san manti m pa rayi l non, tout fanm m panse sexy. Si m ta jwenn gwo elefan la, menm si li ta dekraze, li t ap itil mwen. Antouka men m di l pral kraze kwi l konn ban m manje a. Jan m konnen m visye, si kwi a kraze, sèke m pèdi yon gwo. Sa e pa ton chifonnen? Kòman w ye fanmi? M anfòm wi ton chifonnen. Koulè sa w t ap fè nan raje a la? A yon bagay m t ap chèche. Chaje, pou yo pa fè w pran raje pou kont ou la wi. Ou konnen. Epi m te byen bezwen w wi. Ou te bezwen m? Anben antouka, ou tou jwenn mwen wi. Wi. E byen chita. Wi. Ton Chifonnen. M ap tande w pitit fi m. Ou konnen w se zanmi papa m? Monchè, e pa zanmi ankò non. Bon, m panse si gason te konn pran gason, l t ap fanm mwen, e pa zanmi senpleman. Malfwa se kè m, bòs mwen, fòs mwen, malfwa se trezò m. E sa k fè depi w wè l fache, m pa ka, kè m pa ka kontan tou. Ok, donk, sa m pral di w lan, li yon ti jan konsène l. Ou konnen w se zanmi l e gen de bagay ou di l, li ka aksepte. E tou kapab konvenk li. Sa m pral di w lan, men kisa l ye. Men se yon gran gran sèvis. Si w ta rive rann mwen l, bon, m ap santi m erez. Ou konnen papa m, tou li pa vle pou m al legliz, ou konnen lwa yo tou reklame m, li bezwen pou m ta vin manbo. E tou, se koz m pa aksepte an tou ki koz gen anpil ripti ki fèt nan lavi l. Donk, m t ap di w, èske tankou. Gen koze nan vi a la wi menn. Pakèt ti bèt ap rele nan zòrèy moun la. Yo, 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 sa gen brother? An m pa ka wè w menn. Gen koze. Kòman bagay yo ye menn? Sa gen menn, e pa toujou tris menn. E gason ki non papa. Sa gen menm? Yo, fè m di w menn. Lòt jou menn, m kwaze de bèl bebe menn. M kwaze yon gwo manman. M se yon jèn demwazèl m kwaze menn. E m poko konn kiyès m ap pran nan e fè m ta mete toule de nan pòch mwen menn. Se pa janm m ap kwaze a fanm menn. Men kisa l te ye frè? A gason m ap kwaze menn. Yo, gade misye. Fò chanje menn. Sa l te ye menn. Yo, di w menn. Di ke lavi a ye menn. Kòman lavi a ye? Yon tan pou chak choz. Kraze, kraze medam yo. Se pa kraze medam. Se pa sa ki enpòtan. E se sa k vi, se pa sa k vi a vrèman. Kisa k vi menn? Imajine w, tout ti jan nou t ap leve. Dakò m ka konprann. Gen de moman foli fò te pase, ou te ka gen 4, 5, 6 fanm, pa gen pwoblèm. Men gon tan k rive Jude, fò w chanje menn, fò w chanje. Fòk ou chwazi yon moun pou fè vi w menn. Ou la tou chifonnen, on dirè ke m wè w pap tande m. Non, men e pa tande m pap tande w non, men gen ou twòp pran zòrèy mwen, zòrèy mwen konn fatige tou. Zòrèy mwen konn fatige tou, gen ou twòp pran pa ki pa nan sans mwen non. Kounye a pou lwa reklame w, olye pou ta fè fèt ou sove, kounye a w ap fè wout kwochi, antouka. Ou granmoun, ou mèt pale, m ap tande w wi. Men zòrèy mwen fatige. Bon, ou pou pa pran yon lòt liy. Ok, m poko fini ton chifonnen. Ok, jis kòmsi m te vle pou konvenk li pou mwen, tankou pou di l, e chak moun gen wout pa l, li menm li ka chwazi yon bagay pou mwen, mwen menm se pa li m renmen. Lwa yo ka chwazi m tou, mwen m ka chwazi sèvi yo. Paske moun gen lib abit pou fè sa w vle. Tankou ou te ka konvenk li pou mwen, m pa konn si kòmsi sa ap deranje w. Wi, chak moun gen wout pa yo. Antouka, ou menm avèk malfwa, kiyès ki pi gran? Kounye a w panse papa w ka renmen yon vye wout pou ou? Si w wè papa w di w men wout pou w pran, se li k bon wi. Ou dwe tande papa w wi. Papa w avan tout bagay wi. Se papa w ki fò wi. Si papa w di w agoch, agoch wi. Ou pa sipoze fè adwat non. Lè konsa w bat papa w an fransè. Kòman m bat li an fransè a? Ou pap janm konprann. Kounye a se souri w ap souri. Non, kounye a si papa w di w anba dlo se antre wi. Ou sipoze tande papa w. Kòman pou l di m anba dlo pou m antre a? E si m neye? Ou pap janm neye. Èske papa w ta renmen w mouri? O gran jamè sa pa ka fèt non. Ok, ban m di w ton chifonnen. Menm Bib la di konsa, paran w ka toujou chwazi yon chemen pou ou, men yn fwa ke ou fè analiz ou wè chemen an pap bon pou ou, ou pa dwe fè l. Ok, l ap Ok, si l ap mennen m a lamò, m sipoze fè l? Kounye a l ap pale m de Bib. Kisa k Bib la? Kiyès ki ekri li? Bib la se lavi. Ok. Kounye a m ta renmen fout w yon kout kouto pou m wè kounye a pou retan wi. Non, a men Bib la se lavi. Bib la sove w. Yo nou menm nou grimas, nou makak, nou kòmsi nou, malgre n al lekòl nou toujou sòt, kòmsi n al, gen moun k al lekòl pou yo aprann, nou menm n al lekòl pou nou sòt. Alò kounye a w ap pale bib se lavi. Kounye a lè w malad bouyi bib la pou bwè dlo a, pou m wè si w ka refè. Ban m di w, ton Chifonnen, ou wè bib la, bib la se pa sa yo vann nan, e pa liv yo vann nan. Ou wè bib la se ou menm ankò ki bib la. M pap janm bib nan. Se pawòl la ki bib la. Enben bòdè, m poko gen 6 non menn. M an 2 m ye, e m poko menm pran 3 menm non menn. Sa m di la menn? Jude, di w menm, ou pa pran bon chimen menm. Ou wè nan moman sa ou la, laj ou rive la, laj ou ta dwe ap panse a avni w demen. Kijan vi w pral ye, kijan. Fò w panse a stabilite kounya. M panse vi vakabon ta dwe gentan fini pou ou menn. Se toujou ap pran pòz serye wi menn. Fò se yon bagay serye w ap regle nan vi a menn. Sa vle di la, pou di la, kon a son ti fanm la ou jwenn la kraze tèt ou menn. Di m non. Monchè, Jude, ou konnen mwen menm avè w lontan, nou te konn fè vakabon ansanm. Wi, big patnè m. Ebyen kounya mwen menm mwen gen lontan m chanje. Chanje nan kisa? Chanje kite, kite rit sa, kite rit sa. Rit kisa? Sa vle di ou pral nan festival, ou pral nan rara ankò oubyen? Jude, sa p ap mennen nou okenn kote. Bon, m pa pou kisa Jude. Fò w chanje menn, fò w chanje. Men kisa l te ye frè m? Ou wè vi a fini nan men w? Se degaje w la menn, si w gon ti piti nan men w la fin kraze menn, li fè m pas menn. Se sa l ye frè. Fò pas. Se mouri nou pral mouri menn. Yo, w ap chanje vre tande papa, m ak fòs mwen gade. Gade misye, mesye, misye. M ale papa, m kite w avèk ou tande papa. Sa misye ap di konsa menn? Se lè kounya pou ta di ok, m fè twòp. Ban m chache yon moun pou m jere demen. E konsa, e konsa lavi ye. M panse ke etap sa w ta dwe pase l deja men. Ou fè tankou ou fèk ap vini men. Ki etap li ye? Ki etap li ye men? Ou gen pou m di m te pale w tande papa. Gade misye men. Gade eta misye men. Misye pran pòz serye l mesye. Gade misye mesye. Bon misye ap di m pou m pran pòz serye mesye. Apèn m gen 18 an men. E gwo zo m genyen mesye misye. Gade misye mesye. Bon e konnya la m pral fè bagay. Sa vle di misye vle retire ide a nan tèt mwen e de medam yo m pap ka kite youn nan yo menm. Gen youn ki woz anpil, bon sa li. M ap gen bagay pou li wi. Pa di m te di nou sa. Ton Chifonnen, s on bagay m te di w. Donk, si kòmsi w ap chwazi fè l pou mwen, di wi pitit fi m, m ap ede w tou sa. Men si w p ap kapab tou, ou pa oblije pase yon pakèt chemen pou di m yon pakèt bagay pou vekse m nan yon sans. E ankò ou sot di konsa ke m ap bat papa m an fransè. E ou konnen m respekte papa m anpil. Kòman pou m bat li? M wè sa vre. M wè sa vre. Apa kounye a la se kòd l ap pran mare ren l. Tèlman l ap pase mizè. Ou respekte l vre. Tout moun respekte paran yo nan fason yo kapab. Gen moun ki respekte paran yo, tout sa paran an di yo, yo tande. Men gen moun tou, se bwa y ap met nan bouda paran yo. Antouka, djòb sa a twò lou pou mwen. M pa konnen konbyen kòb ou t ap peye m pou m ta fè djòb sa a pou ou. E menm si w t ap peye m lajan, wi. M pa kwè l ap fasil. Ebyen, chacun a son prix. Donk. Antouka, chacun a son prix, son prix, plim, plim kisa, plim tòt mwen, fò pale byen, wi. Menm lè w ap vekse, pa fò pa vekse m tou, chacun a son prix. Fò pale byen, m pa konprann. Chacun a son prix. M pa konprann. Mwen di, chacun a son prix. Sa vle di, an kreyòl, chak moun gen pri pa yo. Donk ou mande pou m peye w, kounye a di m konbyen kòb ou vle pou depi depi se pou konvenk papa m pou mwen, sa w mande pou m fè pou a, nenpòt sa w mande pou m fè a m ap fè l. Nenpòt sa m mande pou fè a w ap fè. Wi ton, wi ton. Se sa wi, malfwa tou mechan. Antouka mwen menm, m se yon moun ki pa gen gwo je. M jèn gason toujou, se vre m granmoun men m jèn gason. Men se te yon 3 vye kraze w ta ban mwen, m te ka ede w jere sa. On 3 kraze, ou konprann? On 3 pase, si w ka ban m 4 tou wi, men m t ap fè l pi byen, men si w ban m on 3 kraze, m te ka fè l. M pa tèlman bezwen lajan. Kòman kraze a? Sa m pa konprann sa w ap di an. Kòman kraze a? Men si se on 3 fwa pou w ban mwen, m ta fè l wi. M pa konprann ton chifonnen. Kòman pou m ba w 3 kraze a? Eksplike m sa w di an. Ou pa konprann? Non, m pa konprann la e ou pral fè m konprann. Men antouka, kontinye bat papa w. Si w pa dakò, m pa ka fè anyen pou ou. Kòman 3 kraze a ton chifonnen? Ban m 3 lage, 3 lage. Sa k lage a, pale kreyòl pou m konprann. E tou m pa pale an parabòl. Jis di m sa w ap di m nan, di m klè. Ok, Adeline, ban m 3 plimen.